Mesdames et messieurs, bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, bonswa tout moun, nou anfòm. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman jou yo te ye pou nou, tout bagay ok, m espere ke tout bagay ok, gras a Dye. Kòm nou konnen deja, se Christian Pierre ki rantre lakay nou, nou konnen m deja, e mwen gen anpil tan m pa t parèt avèk yon ti bout videyo pou nou. Anfèt, aprèmidi an ke mwen pral kite anons sa pou nou dabò, e jis pou m kapab fè nou konnen, demen si Dye ve, mezanmi, sou paj Christian, pral gen yon vrèman yon cho, yon videyo ki trè, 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 trè cho, e jis kote li gen anpil, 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 anpil egzanp ladan l. So, mwen vle motive nou jis demen si Dye ve a 1 è pou nou tout al branche vrèman sou Christian Pierre, chanèl Christian Pierre, e jisteman gen anpil bagay, gen anpil bagay, gen anpil bagay k ap fèt. Mwen ta swete demen si Dye ve, mezanmi, pou n pa rate randevou sa, mezanmi. Ale, ale, ale. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl la, eseye abòne avè li yon fason kòmsi pou kapab vrèman jwenn vrèman dè egzanp ki gen vrèman nan videyo sa, mezanmi. Jodi a nou t al fè preparasyon yo, yo pa t gen tan pou nou te lage l. Anfèt, demen si Dye ve nou gen pou nou lage videyo sa, e m panse ke nou tout ap gen chans pou nou wè l. So, se konsa bagay yo pral ye demen si Dye ve. Alò mwen swete nou p ap rate randevou sa. Demen si Dye ve n ap fè tout sa k depann de nou, jis pou nou kapab vrèman al gade videyo sa, mezanmi. Anfen, li titre sou jèn gason ki renmen bèl fanm, ou konprann? Donk, nou wè gen anpil egzanp ladan l, anpil, anpil, anpil egzanp ladan l, demen si Dye ve. Mezanmi, m pa ka di, m pa ka di, m pa ka di sa k pral fèt la, e kisa l ap ye, ou konprann? Il sifi ke nou menm n al gade l, ou konprann? M pa ka dechifre sa k pral gen nan videyo, sa k gen nan videyo sa a ba nou kounye a. Tou senpleman, mwen di nou tit lan. Kidonk, ou pral gade pou wè kisa k pral rive yon jèn gason, mezanmi, nan renmen bèl fanm, mezanmi. Nan renmen bèl fanm, ou pral wè kote yon jèn gason, mezanmi, pran nan sa l pa t dwe pran. Se paske li twò prese, oudimwens m pa konnen tou. Anfèt, demen si Dye ve, mezanmi, al sou paj lan, nou pral wè kòman tout bagay pral fèt, kòman sa pral ye. Epi tou, n ap kite sa n ap kite anba nan kòmantè yo pou n kapab vrèman wè, e pou m wè si nou te renmen sa, e pou nou wè tou, pou m wè si nou, e pou m wè si nòmalman m te ba nou manti. Ou konprann? Donk, nou mèt ale, nou p ap regrèt demen si Dye ve. Mwen swete nou bòn chans e al gade l, dakò? Al gade l demen si Dye ve, n ap jwenn tout bagay, mezanmi, nan bon ti marmit. Mezanmi, m p ap rete, mezanmi, se sa m te pase fè nou konnen. Demen si Dye ve, mezanmi, al branche, mezanmi, sou Christian Pierre, n ap jwenn de bagay, mezanmi, de pawòl, de aksyon tou, paske gen anpil aksyon nan bagay yo. Mwen, m tèlman wè videyo sa, mwen tèlman wè l tèlman grav, m pa oblije kòmsi n a dwe te gade l nèt, paske m santi bagay yo frape m anpil, ou konprann? Alò, nou mèt ale, mezanmi, demen si Dye ve, al gade videyo a 1 è aprèmidi, e n a di m sa nou panse, ok? Ke Bondye beni nou, pase bòn sware, e se Christian Pierre ki te lakay nou. Anfèt, kenbe la, ok? Pa neglije al gade bagay yo demen si Dye ve, ok? Pataje videyo an, fè tout sa k depann de nou, ok? Pou nou kapab fè tout moun viv sa k pral fèt demen si Dye ve a, ok? Bye, à la prochaine. Demen si Dye ve.